Lontan m pa fè zen wi, m rele l pitit. Alo? Magi pitit? M pa vle w nan pale a Joanne tande pitit, Joanne pa bon moun twòp. Joanne mache fè tout moun konnen e piki bokit w ap pran, m pa t vle di pawòl la. Li di e piki bokit ki fè bouda w gwo konsa, se chak jou li wè w nan tou, li voye je l nan tou lakay ou al w ap pran piki bokit. Malè avèti, pa tiye kokobe pitit. Pa pale a Joanne. Alo Joanne? Joanne cheri, m sot goumen pou ou la, m sot goumen! Non cheri, Magi frekan twòp. Non, m sot goumen a Magi, m sot rache cheve nan tèt Magi la. Pitit sa w konnen k pase? Wè ou konnen pitit m konnen ou piti vre w ap domine avèk pwoblèm. Magi mache di moun pitit se sida w fè. Magi make mache rakonte tout moun konsa se jete w jete yon pakèt pitit. Epi Magi di konsa ou pa gon mari k pou ou e sak fè w pran sida a, se mari moun wap mache pran. Non m sot goumen a fi a pou ou pitit pa pale ak moun konsa. Map vini elo. Nou pral genyen bouzen ansanm avèk nou nan bèl entèvyou sa jodi a la, an nou swiv. Fòm chita kòmsadwa. Ah! Ouh! Kouwòn nan. Ou Bonjou bouzen. Mezanmi, men mwen, men mwen, men mwen, men mwen. Hello! Wi sa gen mezanmi, nou rele. Ki dènye fwa w fè sèks? Rapid vit. Dènye fwa w fè sèks? Oh, dènye fwa m fè sèks, sa gen 2 minit depi m sot fè bagay. Nan machin nan yo fè l avè m. Poukisa yo rele w bouzen menm? Yo rele m bouzen paske m twò bèl. Depi w twò bèl pitit, y ap ba w tout non kote. Gen bote, gen bote. Yo kite zòn nan pou mwen pitit paske m twò bèl ankò, paske m pi dous, m pi anfòm, m pi apetisan. Ki pi gwo rèv ou gen nan lavi a? Pi gwo rèv pa m, se pou m gon magazen gason. M pa kyè, m pa pè di sa pitit. Poukisa yo rele w bouzen menm? Tout moun k ap rele m bouzen, yo jis anvyez. Yo jis anvyez. Mwen menm m pa vin jwe sou latè mwen menm. Sa m vin fè a mwen menm, se fè m vin fè l. À mon âge, à fleur de l'âge. Epi m ap di nou sa mezanmi, al follow Instagram mwen. Al frenk follow Instagram mwen. Gade bagay! Se lè moun renmen moun. Twò damou depi m te konnen m te damou m tap kaka m tap chire. Pa fòt mwen ki fè m damou l paske e pa bèl li bèl gason konsa. Bèl gwo jan l konn banm bagay la mezanmi e sèl Antwàn ki te konn fè l. Oh Jak! Jak! Lè kraze fòm rele w madanm ou jodi a. Alo Madan Jak, ou fè m mal. Ou fè m anpil mal cheri. Pou kalte fredi sa k gen nan Nouyòk. Kalte fredi sa, m chita nan yon kay m lonely, m poukò m. Poukò m. Gon fredi k pran m depi sou tèt bagay la w konnen an, depi sou tèt la. Jiska anndan m, m bwè kleren m pa satisfè. Sèl Jak ki ka fè yon bagay pou mwen. M te di w m pa t konn pale a Jak. Rizèz ou ye.